Bonjou, bonswa guys. M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon nouvo video pou nou. M panse ke n ap renmen l. Ok. Ou ale sou telefòn ou. Ou al telechaje yon aplikasyon ki rele Empty Folder Cleaner. Ou ale nan aplikasyon Google Play Store. Ou klike sou li. Ou ekri Empty Folder Cleaner. Ok, l tou monte la. Ou pral enstale aplikasyon sa sou telefòn ou. Empty Folder Cleaner. Nou pran twazyèm opsyon an. Mwen menm, piske m te gentan gen aplikasyon an deja, li mande pou m ouvri l. Ou menm ki poko gen l, ki fenk telechaje l, li pral mande pou enstale l. Lè ou fin enstale l, ebyen, aplikasyon sa men kisa ou pral fè pou sou li. Ebyen, se li menm ou pral itilize, jisteman pou kapab retire tout viris ki sou telefòn ou. M ap ouvri l. Aplikasyon ap parèt konsa. W ap vini, ou klike sou dezyèm opsyon ki se Delete empty folder internal. Ou klike sou li. Wè la, l gentan ap netwaye telefòn nan. La m gen nenpòt 15 fichye ki pa t itil anyen sou telefòn nan. Donk, li pral netwaye tout fichye sa yo. Ok, m klike sou li ankò. Donk, aplikasyon an gentan netwaye telefòn nan nòmalman. Gentan voye l nòmalman, retire tout viris, tout vye bagay ki pa t itil sou li. Ok, n ap fè bak. Ou prale nan paramèt telefòn ou. Ou klike sou paramèt. W ap desann nan aplikasyon. Ou pral fè sa pou chak aplikasyon ki sou telefòn ou an. Aplikasyon ke ou te telechaje, w ap fè yo endistenkteman. Alò, se metòd sa ou pral itilize pou kapab libere espas sou telefòn ou an san ke ou pa bezwen kat memwa, tout sa. Pa egzanp, si m chwazi youn nan aplikasyon sa yo, m pral libere espas sou telefòn mwen an. M klike, pa egzanp, m pran Chrome, m klike sou li. M vini m klike sou stokaj. Gen yon bagay ki rele cache, sètadi, lè ou telechaje yon aplikasyon, tout bagay sa yo prezante, ki pa itil anyen sou telefòn nan. Ou vini, ou klike sou vide le cache. Si ou gade, w ap wè kote ki make cache la, ou wè 21.13 mo, epi total la se 168 mo. Depi ke m fin vide le cache lan, w ap tou wè total lan diminye. Ann swiv, ap vide le cache. K ap prè. Kantite total la te 168, ou wè l desann a 147. Sètadi, ou pral fè sa pou chak aplikasyon yo ki sou telefòn ou an. Konsa, w ap kapab libere espas sou telefòn ki nan men w lan. Ann fè sa pou yon dezyèm. Nou fè bak. Si m fini ak, m pral pran Facebook. M fè menm bagay la. M klike sou stokaj. M vide le cache. Wè, wè cache la te nenpòt 62.76 mo. Total lan 573. M klike sou vide le cache. Nòmalman, ou pral wè l diminye. Kap, wè, li te 573, li diminye a 510. Ok, n ap fè bak. Donk, se ti videyo sa ke m te pote pou nou jodi a. Tchaw, tchaw. A la pwochèn.